Sa m pral di w la la, m vle w ouvè zòrèy ou pou w tande l byen, paske l ap itil ou. Ou wè sa yo rele mizè a, se yon bagay ki pa dous menm menm menm. M ap repete l ankò, mizè pa dous. Fè kòb ou legalman pou w met nan pòch ou. Pa okipe moun non. Travay di. Fè biznis ou. Fè konpayi w. Travay pou w fè kòb ou legalman pou w met nan pòch ou. Paske mizè pa dous. M konnen gen anpil nan nou ki gen dwa poze kesyon pou n di, Alexandre, kòman w fè konnen mizè pa dous? Oh, oh, sa se yon bagay fasil pou mwen. Bon, m fèt nan mizè, m leve nan mizè. Kòman pou m pa konnen mizè pa dous? M fèt nan mizè, m leve nan mizè. M konnen mizè pa dous. Jodi a la, m ap fè videyo sa pou m di w mizè pa dous. Fè kòb ou legalman pou w met nan pòch ou paske mizè pa dous. Si w pa kwè m tou, e ou k konnen. Mwen m di w m fèt nan mizè, m leve nan mizè. M konnen mizè pa dous. E m vin di w mizè pa dous. Fè efò a vi w zanman m. Fè kòb ou legalman pou w met nan pòch ou. Tande m wi! Tande m wi! M di w fè kòb ou legalman pou w met nan pòch ou paske mizè pa dous.